polisye se yon moun ki entèlijan. Yon polisye dwe pami moun ki pi entèlijan nan yon sosyete. Pou mwen menm, yon polisye modèl dwe se yon polisye ki renmen sa l ap fè a, ki renmen peyi l avan tou. Pou mwen menm, pa gen lòt metye ki pli nòb ke le métier de policier. Le policier se met au service des autres, au service de son pays. Le policier est celui à qui on a confié une arme, on a confié la responsabilité de faire respecter, de veiller au respect des dispositions légales, de veiller à ce que la société fonctionne suivant les normes que cette société-là s'est données pour pouvoir évoluer. 2012, 2016, se yon plan ke n te elabore sou 5 ane yo a konte de 2012 pou rive an 2016. Premye objektif plan sa a, se te ranfòse ou di mwens ogmante efektif polis nasyonal la. Objektif la se te 15 mil polisye an 2016. E nan analiz ke n te fè, nou te di pou ke nou kapab atenn objektif 15 mil polisye a dabò, il fo ke omwen par ane nou kapab fòme 1000 polisye. Jodi a, n kapab di nou pase deja nan nivo plan an a plis ke 12 mil polisye, ki mete nou sansibleman pli wo ke 1 polisye pou 1000 abitan an, nou nan anviwon 1.05. E nou espere 2015, disi 2016, lè n atenn 15 mil polisye a, nou teni kont tou de evolisyon nan de popilasyon an tou, n ap vin gen yon rasyo 1.36 anviwon. Gon lòt aspè fò n pa neglije, se enfrastrikti, lojistik. Enfrastrikti, nou genyen plizyè lye de polis, plizyè batiman ki konstwi. Nou gen plizyè komisarya. Nou genyen, ane ki sot pase yo la anndan plan an, te gen enspeksyon jeneral, te gen de komisarya a plizyè nivo. Gen komisarya de Senmak ki sot fè, gen Vivi Michel, genyen reyabilitasyon k ap fèt nan plizyè komisarya, genyen konstriksyon lòt komisarya, paske komisarya k pa nan eta, gen k deja rekonstwi, gen Côte de Fer ki rekonstwi, genyen prizon k ap konstwi tou Kwadèboukè. 14, 15, 16, 17, 18. Pa egzanp, yon moun ta bezwen soti deyò pou vin entegre polis nasyonal kòm enspektè de polis, moun sa a, fòk li omwen genyen yon lisans inivèsitè e yon sètèn ane deksperyans pwofesyonèl pou l kapab patisipe nan konkou sa a, pou l kapab entegre akademi an kòm elèv enspektè. E si se nan nivo komisè, moun sa a fò l detantè de yon metriz e fòk moun nan jwi de yon nonb dane deksperyans pou l elijib a konkou sa a, pou l vini yon elèv komisè nan akademi an. Fòmasyon an fondamantal, paske ou gen dwa envesti dè milyon e dè milyon de dola an ekipman, an materyèl, an konstriksyon, si moun ki pral genyen pou manevre materyèl sa yo, moun ki pral genyen pou jere konstriksyon sa yo, pou jere materyèl sa yo, yo pa genyen yon fòmasyon adekwat e yo pa klèman konnen ki direksyon ke y ap pran e kisa ke y ap ret tann de yo menm, m ka di w ke ou fèk kare depanse lajan kòmsi se lajan w ap jete. Donk fòmasyon an li au cœur même de la réussite professionnelle, de la réussite institutionnelle. Misyon BLTS, Bureau de lutte contre le trafic illicite de stupéfiants, se lite kont tout trafik de stupéfiants sou tout teritwa repiblik la. Kil saji de kilti l, konsomasyon l, vant li, e tout lòt enfraksyon kowolè ki ka dekoule de trafik de stupéfiants. Vous le savez. 2. Nou vle ke pou moun yo konnen ke vyolans la, yon moun pa ka fè vyolans sou yon lòt, ke se vyolans konjigal, ke se vyolans sou timoun, ke se vyolans egzèse, e kèlke tip de vyolans li ye, kèlke tip, gen diferan tip, ke gen dè enstans ki la, k ap akeyi nan komisarya, k ape fè akèy, akeyi yo favorableman, k ap kenbe konfidansyalite dosye a, epi k ap kondwi yo pou yo jwenn jistis yo. Nou fè fòmasyon dè polisye a lechèl depatmantal, kote nan chak depatman yo, dabò nou te fòme dè fòmatè sur la violence basée sur le genre menm, e sur la question de genre. E fòmatè sa yo a lè tou, yo fòme dè polisye o nivo dè depatman. Seksyon! Aksyon! Nimewo 2. Aksyon! Premye jou. CIMO, ki se Corps d'intervention et de maintien de l'ordre, se yon inite espesyalize nan anti-emeut, si m ta ka di pou tout popilasyon an, tout sa k konsène foul, se espesyalite. Depi gen moun yon kote, se chan daksyon CIMO menm. Leta, nan dènye plan 2012, 2016, kòmsi Direksyon Jeneral Lapolis etabli avèk tout otorite etabli yo, e yo te gen yon ribrik pou CIMO ranfòse li an kapasite. An tout kapasite, sètadi ke sou plan pèsonèl, e pèsonèl polisye, e sou plan mwayen. Donk mwen gen 2 kamyon ki ase espesyo, fougon, kote ke m ka itilize dlo, kote ke m ka itilize yon fòm, yon lòt fòm diritan chimik. Lè m lage yon gaz lakrimojèn, van an, jan l pwopaje l, ou ka jous nan yon pwen X, 30, 50 mèt, li pa t destine a ou menm, ou pran l, men kounye a la, dlo an li menm li espesifik, li ale sou sib lan dirèkteman. Donk, se de mwayen. Donk, tout mwayen sa yo pèmèt ou e nivo pwofesyonèl standa ke ou ta gen kote ke nan yon sistèm demokratik, ke kote ke menm moun ou devan l lan, se pwoteje w ap pwoteje l lan. Donk, nivo sa yo, toutotan n genyen yo, se nivo pwofesyonèl CIMO an k ap rete nan yon nivo ke, ki aseptab pou tout moun ki vle evolye vè lideyal demokratik. CCECI li kreye se apati de, m te ka di 2004, nou konnen ki koyenside avèk dat anpil pètibasyon ki te gen nan peyi a, nan domèn politik, bagay sa yo. Vin gen anpil ka anlèvman apati de 2004, epi yo te vin jije bon pou yo vin kreye yon antite ki espesyalize nan ankèt sitou ka anlèvman yo. Pou moun travay nan anti-anlèvman, ou fèt pou gen yon fòmasyon ki byen egize. Pa egzanp, swa an matyè de negosyasyon, swa an matyè de jesyon de kriz, an matyè danaliz kriminèl tou, e enpe de teknoloji. Sa a se diferans ki fè l espesyal. Sa vle di, e sa k fè l espesyal. Nou gon chans. Sa vle di, m te ka di Ayiti gon chans ki gwoupe yon seri de endividi ki, m te ka di, ki pa pran fatig pou anyen. Ki vwe yo e pi gwo kado yo te ka bay tèt yo se libere yon moun ki an otaj. Èske pa gon moun la ki konn tande pale de polis kominotè? Yon polis ki travay, wi, ki travay de konsè avèk popilasyon an. Se byen. Li gen yon ansyen koutim ki rete pou nou menm. La kesyon de dire lapolis pa zanmi sivil. Èske nou pa konn gen abitid di bagay sa a? Lapolis pa zanmi sivil. Èske se vre, mezanmi? Non! Non, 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 non. Ki kote polisye a li menm li soti? Polisye a soti, polisye a soti nòmalman anndan popilasyon an. E pou kiyès polis la ap travay? Se pou popilasyon an. Nan pèspektiv pou n gen yon polis ki efikas, nan pèspektiv pou n konbat la kriminalite sur toutes ses formes et surtout par la prévention, ebyen, direksyon jeneral polis lan te deside, apati de yon direktiv 067, aplike la police communautaire au niveau de la police nationale d'Haïti. E s on pratik ki etann li e a tout inite, de maniè a ce que gon nouvèl apwòch, de maniè a ce que aksyon polisyè yo, yo plis e gide e pa yon apwòch kominotè vè la résolution des problèmes, vè le rapprochement e polis popilasyon, vè yon patenarya antre lapolis e tout sektè òganize anndan kominote an, e sitou e vè la réduction et la prévention de la criminalité à travers les communautés.